Si w pa rekonèt jèn fi a, pa rantre nan relasyon seksyèl avè l san prezèvatif. Zanmi m kijan w ye? Jodi a se yon gran plèzi pou m pase la pandan m ap fè ti videyo sa a epi konsa m panse avèk ou tou. Se vre m konnen an Ayiti bagay yo pa fasil. Men konsèy ke m gen pou nou, nou menm jèn. Si w pa gen kòb pou w ale nan pwogram 24 desanm, ou pa bezwen fè eksè. Ni w pa bezwen al mande prete, osinon nou pa bezwen al fè zak malonèt pou w ka al nan pwogram 24 desanm. Bagay sa yo se pasaje yo ye. M pa ta swete okenn nan nou al manyen sa k pa pou nou, pou nou ka gen yon bèl 24 desanm. Apre sa, 25 desanm, pou n al reveye, lè nou gade pou nou wè se nan prizon nou reveye. M pa ta swete anpil nan nou tou al fè eksè al achte zafè moun kredi pou nou pa ka peye l aprè. Viv ak sa w genyen, toujou kontante w de sa Bondye mete nan men w. Le pli enpòtan se ke depi Bondye fè w wè ane a, ou s on moun ki rich. Depi Bondye fè w gen sante, ou deja s on moun ki rich. Se sa wi nou di la. Ou pa bezwen kase tèt ou. Zafè moun pa zafè pa w. Vwazen ki bò kote w la, si w genyen, li pa genyen, mete nan men l. Exactement. Bondye renmen lè nou pataje. Mwen se yon jèn komedyen ayisyen ki toujou la pou l ouvri zye nou. Nous avons un pays kraze. Pa rans ki gen isi mesye. Nous avons un pays demantibile. C'est que si n pa mete tèt nou ansanm pou n viv nan linyon, nous aurons à avoir des grandes difficultés. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pa fè eksè ou menm k ap kondwi. Pa bwè alkòl, ou menm k ap bwè tou, tanpri souple pa kondwi. Se sa wi nou di la. Paske ou ka fè aksidan ki fatal. Ou menm tou k ap pral nan pwogram. Si w pa rekonèt jèn fi a, pa rantre nan relasyon seksyèl avè l san prezèvatif. Dayè, ou pa ta menm bezwen rantre nan relasyon seksyèl ak yon moun ou pa konnen. Exactement. Sa gen gwo danje ladan l. Pwoteje tèt ou, se pwoteje tèt pwochen w. Pwoteje tèt ou, se kòmsi ou t ap pwoteje fanmi w. Paske si w pran yon maladi nan relasyon seksyèl, pa egzanp, le VIH, qui est le sida, li p ap fè fanmi w byen. Swiv konsèy mwen yo. Se granmoun ki nonm, se veteran m ye, se aje m ye, se moun ki te la depi avan Duvalier. Si m ap di w sa yo, se kòmsi m ta renmen, oke, ou viv byen. M ta renmen fanmi w viv byen tou. Exactement. Rete konekte avèk nou, rete pozitif, e konsa nou menm tou, n ap rete pozitif avè w. Oke? Se te yon gran plèzi pou m te la. Se te yon gran plèzi. Bondye beni w. Ebyen patizan m, si w te renmen ti videyo sa, fè l mache, voye l ba yon moun, ok, pataje l avèk yon moun.